Piyon Pwodiksyon. M pa t janm panse se mesye ki te fè videyo a non. Ah bon, pa nan peyi a menm non. Ah ok. Cheri, men telefòn nan ap sone wi. Ya. Oh JP! Yeah kolòn, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Anfòm wi zanman. Yo, gade, Nou wè nou Eeh m tande Wè nou wè nou ayisyen Ah kite m pale monchè Wè nou ayisyen depi nou nan fè nwa moun ap mete nou nan limyè nou toujou sou politik Ban m di w yon bagay. Ou wè aktyèlman la frè m, m pa fouye bouch mwen non bas, non sa k pa regade m papa, m pa fouye bouch mwen. Men aktyèlman la granmoun nan, m anlè lakay Lafrenn m kanpe, ou wè otèl ki devan lakay Lafrenn nan? Enhen, otèl la? Egzak, bon bagay granmoun, ou sou men w. Yo, madanm ou fenk antre ak 4 fanm ankò wi menn, oh Bondye papa, Marie pleine de grâce, ak, yo, ak. Bagay fanm ak fanm kap regle granmoun. Kisa, ki, kisa, m pa tande, m pa tande, sa w di la? Epi ou konn sak pi mal la granmoun? E paske se li k manman baz. Sa w di m la? Manman baz ou di la wi. Epi yo, ou prezante fè tout bagay men nou kwè se oh Bondye yo granmoun m pap kenbe w anpil frè m nan. Men manzè fenk rantre la frèm. Fenk rantre fanm ak fanm kap jere yo granmoun ou pran ban frèm. Ah yo m fin granmoun wè mwen m diw sa deja m pap fouye bouch mwen nan bagay ki pa regadem non papa. Aprè sa wa di e mwen ki te diw. Anben ok kolòn. Non monchè m pa tap janm di sa, m pa tap janm di sa zanmanm. Enhen ok. Ey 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 banm di w yon bagay pa di se mwen ki wè l pa di se mwen ki diw sa non frèm. Li wèm wi papa. E kanpe m kanpe devan m wè lap pase wi granmoun. Ebyen ok papa, ou mèt ale. Anfòm. E poko fè esplikasyon kounya monchè, yon 2 semèn ankò. Ebyen ok. Anfòm. Ti, ti, Sa pa landjèz menm, sa pa landjèz. Menm si m pa wè ak 2 je m, depi se espri m ki di m yon bagay fèt vre. M pa menm bezwen al gad nan otèl la. Kounya pou game nan pi byen fèt, m pral rele Djala. Kenbe pou mwen cheri. Sa vle di m la ansanm avè w, yo gentan rele w di m nan otèl. Sa vle di si nou pa t la ou t ap kwè. Se jan de zanmi sa yo fè? Cheri, m pa t ap janm kwè paske m konnen kiyès ou ye cheri. E vre? Wi, e pa premye fwa misye bay manti sou ou non cheri. Ah bon, ebyen mwen m pa ka di w dènye, si l vin la yon segonn fwa ankò, e pa pou mwen ansanm avè l non. Ah cheri, ou konnen kijan trap de ye. Trap de genlè se metye sa ye. M ap di Djala, m wè misye rantre nan menm otèl la. Pase depi bouch an m grate m fò m fon koze papa. An palan de sa, m ak Willy J sa k pi landjèz? Misye pi landjèz. Misye wè l pale, li pa wè l pale. Mwen se sa lespri m di m di papa. Mwen menm m rele Djala. Djala. Franchman m sezi. Nan eta sa trap de te landjèz la. Cheri, bon, se pa misye kap rele w la cheri. Siman son landjèz ki vin ba w la ankò wi. Trap de sa bay pwoblèm wi. Oh, cheri kòman w ye la? Ah, ou lage m. M anfòm e ou menm? M pa tande w menm non. Ou lage m gen yon semèn m pa manje diri a sòs pwa. E poutan lakay la chaje manje k ap gaspiye. Humm ah ou nan vye kay moun sa yo se chak lane menn yo fon bon manje bay. Ey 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 banm di w yon bagay tou pou bay m pi m rele w la e m ko manje a banm di w yon bagay ou pa gen moun devan w non. Non m pa gen moun akote m non cheri. Enben ok gade m konnen nou menm ayisyen depi yon moun di nou yon bagay nou di se landjèz. M sot ap pase devan otèl la devine kiyès m wè k ap rantre Pou wè JP k ap rantre nan otèl ak de fanm. Oh, malpèn de gras, papa. JP pa m non w di la wi. Jan w tande l la cheri. Bagay serye, mwen m sezi pou jan w ap depanse nan misye. Ou bay misye tout sa l bezwen. E, e, ban m di w, pa di misye se mwen non, silvouplè. Pase misye wè m wi. T'inquiète chéri, m p ap di l anyen. Lè misye ap rantre a, li wè m wi manman. Pase m wè ou gon mòd, ou pran pòz bay damou dòl, bagay. E sa k pou rive w. Ou pa bezwen plenyen, e sa k pou rive w. Pase mwen, mwen m toujou pale w. Oh, ban m di w yon bagay. Ou wè sa k pi bèl la ankò? Ou wè sa k pi bèl la? E pa ak fanm ankò non Jezi. E, ah? Antouka, bon, ou wè, bon, twòp pale anpil. Ban m voye w ale, m pral fè foto, m ap voye ba w. M ap voye ba w kounya. Non, ou pa bezwen fè foto. Non, m pa bezwen fè foto? E si misye vin jwenn mwen lakay ou? Non, ou mèt vini. Bon, ou fenk di m li nan otèl. Oh, non, oh, sa, kòman manti m fè a? Non, m osi gentan fini nan otèl la. Paske ou t ap di misye pou li ye, m di sa. Ah, de fanm m wè l, de fanm. Ebyen ok, m ap vini, m ap vini kounya. Gen manje anba? Wi, chaje manje. Ebyen ok, m ap vini, m ap vini. M ap vini. E lakay la m te ye la, 2 minit m sou ou la. Ebyen ok, m ap tann ou. Wi, 2, 3 minit konsa m parèt sou ou. Dakò cheri. Cheri, anndan twò cho pou mwen kounya. Met chèz la deyò pou nou ka jwenn drap de pou nou bay yon leson jodi a. M pral ba misye yon leson. M ap fè l kite landjèz. Wè. M konnen li p ap pran anpil tan pou li vini. Cheri, vin chita non. Mwen pral montre misye kòman de moun damou, li sispann fè landjèz. Bien mon amour. Cheri, ban m di w, se mwen k pou di w sa lendi sen make Wildy a pase anba bouch a misye. Misye prèske pou kraze relasyon nèg yo wi. Mwen li p ap kapab paske li konnen m renmen w anpil cheri. Pa vre bon? Bizou cheri. Cheri, sa w panse si w kite pòtay la ouvri pou san grenn nan? Ah, ou konnen m pa renmen frape yon soumoun li ye. Ok cheri, al ouvri pòtay. M ap bay yon leson jodi a. E lè m rive nan baz, m ap di tout nèg yo sa k pase, kisa misye fè. E! Mesye! Lage pòt la! Non, non, m pa la. Oh, yo, sa k ap fèt? Se! Wè moun k ap antre nan koze de moun ki renmen mesye, gad, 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 se ti zanj. Se! Epi ban m di w, pou koze Willy J fè sou ou, li manke kraze relasyon an wi. Bon blan menm pa konnen, bon, mezanmi, bon, m renmen sa nèt. On TV pa yon jwèt. Gade koze mesye. Bon, kò, Jalou. Jalou. Kòm ou te di m vin kote w, m okipe m ale. Bon, m t ap fè sekrè, m t ap fè sekrè pou Lens. M pral di w tout sa misye di sou ou granmoun nan. On relasyon konsa pa ka kraze monchè. On relasyon konsa pa ka kraze monchè. M pral di w tout bagay nèt. Pou nèg ta kraze relasyon sa, se sou fyèl mwen pou l pase granmoun. Mezanmi! On djala pa yon jwèt. Djala. Djala. Ah, kòm mwen okipe, m ap pale nou pa reponn. M ale wi. Mwen m pale nou pa janm reponn mwen. M about mwen. M ale wi. Ah, tann mwen nan trap de, sa w genyen la? Ou vin fè toujou siwo la, ou fin rele m, ou fin rele m ou di m vin kote w kounya, bagay, e pa anyen non, m veye pou nou twòp, m ap veye moun k ap fè landjèz sou nou nan relasyon kounya. Talè cheri. Talè cheri. M prese fini. Djala, Djala, m gen kaka Djala. Djala m gen kaka. Ah. Ti madanm, yon ti kote m fouti. Ti madanm, ti madanm gen kaka, ti madanm. Se si m ta gentan rive lakay la m ta prale paske. Jala m ale menn. Kouman m ap pale avè w ou pa menm ret sou mwen menm. Tann mwen non trap, m di w talè, tann mwen. Pase nan fanm pou w tande menm. Mwen menm fòk m gen. Pa kite landjèz.